Kounye a lè m fin kopye lyen an, men kisa m fè, kan di ke m kopye lyen an, m voye ba ou. M voye ba ou pa mesaj. Kounye a ou menm ou monte sou Trust Wallet pa w. Ann ale nan Trust Wallet m te kreye a kòm egzanp lan. M ouvri l, kòmsi sa se ou menm. Ann retire sa. Yeah. Donk sa se sou Trust Wallet pa w la. W ale menm anba nan dApps la. W ale nan dApps la, epi pa anlè a la, ou depoze, ou kole link pa moun ke w ap enskri sou lyen l lan. Donk, wè men lyen pa m nan la, sa se 167 000, li fini pa 167 471. Sa se nimewo m te rantre a, m te 167 471e moun ki te rantre. Donk, epi, mwen fè, ou fè enter, epi li pral ba w pou monte sou sit la pou fè enskripsyon pa ou menm. Nan enskripsyon sa, pa gen kesyon de email, pa gen kesyon de email, de pral mete enfòmasyon, de non, de bagay sa yo. Ou vrèman anonim sou li. Se youn nan bagay ki fè fòs li. Sèlman wallet, Trust Wallet ou a ke w kreye a la, wallet la, se li menm ki pral lye avèk sit la dirèkteman. Se sou wallet la ke w touche dirèkteman, li pa pase pa ankenn sit pou al fè ankenn bagay. Donk, ou just touche sou wallet ou dirèkteman. Ou pa gen non de email, de anyen. Sèlman wallet ou pou gen 12 mo yo, epi pou sekirize wallet ou pou lòt moun pa ta rantre sou li. Donk, epi ou fè rantre nan kare wouj sa la menm jan an. Donk, li vin ba w de bagay. Li vin ba w login otomatik, epi pa anba li ba w enter manuellement, enter manually, pou bagay. Si ou ladann deja, w ap just mete ID w la. Tankou mwen menm, m ka mete ID pa m nan, ki se 167 000, jan n te wè l talè a nan bagay la. Sa se ID m, sa se nan ni pozisyon ke m te rantre. Ou menm w ap nan pozisyon pa w, si w se 300 milyèm mil moun, w ap 300 milyèm mil moun. Donk, donk la, jan nou wè l la, donk si mwen te ladann, si w ladann deja, ou ka just fè l la epi w fè enter pou fè koneksyon pou monte sou account ou. Donk la, nou, e pa sou sa n ap regle, ban m efase l. Donk se nan login otomatik la ke n prale. Nan login otomatik la, anote ke ou sipoze genyen kòb sou wallet ou a deja. Ann ale, ann tounen sou pòtefèy la la. Sou la a, ou sipoze gen kòb la la 0. Kòm tèm egzanp la, se yon tèm egzanp, m p ap enskri ankenn moun vrèman. Men ou sipoze gen Ether sou li. Ou sipoze gen Ether sou li, jan m te montre nou talè a, ou sipoze Ether la pa sipoze a 0. Donk ou sipoze gen kòb an Ethereum sou li. Donk pou lè w ap fè l la, ou sipoze genyen, kòm se 0,03, ou sipoze genyen 0,035 konsa o minimòm. Konprann? 0,035, 0,04, sa vle di l ap pran 0,3 avèk ti taks l ap pran, rès la ap rete. Donk ou dwe genyen sa o minimòm pou l ka tou peye nivo a dirèkteman pou ou san w pa pase pa pil chemen. Donk se konsa ke li ye. Donk la nou retounen sou li. Ban m fè sa byen rapid. Ban m chanje lang lan pou nou ka fè sa byen rapid. Nou te pase la deja, m voye l sou fransè. Fè rantre. Fè sa byen rapid. Epi ou fè login otomatik. Login otomatik, n ap klike sou login otomatik la. Depi ou fè klike sou login otomatik la, li voye w la. W ap gade anlè a, w ap wè si se ID moun ou an. W ap wè lè envite, ID, e w ap wè se ID moun ou an ki bagay la. Epi w ap achte nivo 1 an la. Se nivo 1 an ke w ap tou achte. Donk nivo 1 an la, ou tou fè to register. Ou fè to register la. Epi, men li ba w la, li di konsa ke se mwens 0,03 k ap sòti, ki anviwon 3,69 dola pou kounye a la. Donk, taks la, l ap ekivo avèk 38 santim, ki ap mete l a anviwon, l ap mete l a anviwon 4,8 dola, pa menm 5 dola menm. Donk la, yo di solde insuffisant, paske nou konnen ke kantite Ether mwen genyen a 0. Donk, depi w genyen 0,035 sou li la, ou pase. Ou sèlman, w ap sèlman fè kontinye, w ap peye nan kote ki make solde Ether insuffisant, l ap ba w pou kontinye, w ap sèlman fè kontinye, epi pèman ap fèt, epi w ap monte nòmal sou bagay ou a nòmal. Donk, an gwo, se konsa ke w fè enskripsyon an, se pa pil bagay konplike, e donk se pa anyen konplike li ye. Donk, e konsa, an gwo, ke w fè enskripsyon an pou li, sou li. Donk, e, ann fè yon ti back. Donk, lè w fin enskri, ann pran egzanp ke sa, ann pran egzanp sa. Donk, lè w fin enskri, w ap just fè back, lè w fin enskri. Donk, w ap just fè back, epi depi w fè back, l ap vin ba w posiblite, depi enskripsyon fin fèt nòmal, l ap ba w posiblite pou monte sou yon paj konsa, sou paj pa w la konsa, anlè ap gen ID w nòmal, w ap gen tout sa yo ap 0, paske poko ap gen moun anba w. Donk, epi se la ke lè w ap chwazi pou monte nivel. Tankou la, m ka chwazi pou m achte nivo 3 la. Depi m nan posiblite m gen kòb pou li, m t ap fè buy, epi l ap ban m posiblite pou m peye nivo 3 a. Konprann? Donk, ou pa ka achte yon nivo anplis de yon lòt. Donk, se, an gwo, se konsa ke w fè enskripsyon. Apre sa, gen lòt bagay yo, n ap pale de yo apre, e nan lòt videyo.